Bonjou, Junior. Bonjou, kòman w ye la? Mwen la wi, m anfòm. Mwen m pa fè anyen, m te pase wè w, kòman w ye la? Mwen la. Kòman kò a ye la? M wè w vin bèl wi. Ah, ou konnen. W ap fè efò, m ap rele sou kò m. Apre sa? M la. Ebyen, ann al fè yon ti chita la non, pou n ka pale. Apre sa, sa w regle manman? Apre sa, mwen la, ou konnen. M wè w vin pli gwo, m wè w vin pli bèl wi. E vre? Ou konnen, m ap sòti bonè, m antre ta. Avèk aktivite ou konnen m ap antreprann. Tout sa. Monchè, se pa dat m konnen ke m ap mande w renmen m, ou pa janm vle sou sa. Ou pa janm di m ou pa konn ki santiman ke m gen pou ou. Tout sa m fè se pou ou. M vle envesti m nan ou. Junior, ban m di w. Ou wè nan laj mwen ye la, afè gason pa enterese m. Ou wè sa k enterese m kounye a, se aktivite komès mwen ki enterese m. M ka konprann, men kanmenm, ou konnen ke nan yon kay, depi pa gen gason ladann, se kòmsi manke yon bagay. Omwen, nan tout moun k ap pale ansanm avèk ou yo, ke mwen se premye, m vire tounen m ap pale avèk ou, m panse ke ou ta di, bon, m gen yon bagay pou ou kanmenm, oke, fè yon ti tann. Pou ou ta ban m yon espwa, ou pa ban m espwa menm non. Junior, ou genlè pa tande sa m di w. Afè gason pa enterese m. Ou wè, tout moun k ap pale avè m yo, m mete nou tout nan menm panye. Se aktivite m al vann ti komès mwen, se li k enterese m. Ou wè, bay ti jwèt renmen, se te lontan m te konn ap fè ti bagay jwèt renmen, bagay sa yo. Sa yo pa enterese m ditou, ditou, ditou nan moman sa la, Junior. Bebe, m prèt pou m fè tout sakrifis ou konnen ki egziste pou ou wi. Sa pa enterese m. M tande tout bèl pawòl sa yo deja. Yo pa enterese m. Ou prefere fè tout vi w pou kont ou sèlman? E m pa di m ap fè tout vi pou kont mwen paske Bondye poko ban m moun pa m nan. Men pou kounya la, se komès mwen ki enterese m. Bon, sa k pou di e pa mwen k moun pa w la? Junior, m p ap ka twò ret pale avè w la non. Paske m gen yon kòb m pral pote ale la pou machandiz. N ap pale yon lòt fwa? Enben oke Melanie. Men ki kote w ap pase menm? Anba bouk la m ap pase pou m pote kòb la ale bay moun yo. Enben oke, n ap rewè ankò. Ebyen Junior, m te kontan wè w. Mwen menm tou. Mèsi pou vizit la. Dakò, pase bòn jounen. Oke, ou menm tou Junior. Talè, kote w te ye dat sa menm? Lakay mwen. Sa vle di lakay ou kounya ou fè m fè tout tan sa chita ap tann ou la? Babe, ou pa konnen m pa ka soti pou kont mwen? Sa vle di menm pou w ap soti tou fò w soti yon bodyguard tou? Si Lucia pa chita m lakay la, m pa ka soti non. Kiyès ki Lucia? Bèf sa k mare nan poto a? E zanmi m li ye. Ou konn trè byen kòman paran m ye. An palan de sa cheri, m te byen anvi al menm nou kay paran m wi menn. Paske gen de bagay nou anvi fè menn, fò n ka lib menn. Ah wi, se yon bòn ide. Wi menn. Paske wè la menn gen de bagay m anvi di w la wè pa wè. Mache a zanmi m pa t ka di w li. Wè m son gwo kado lakay la pou ou. Fò w di a zanmi m p ap ka ba w li. Ki kado li la? Ki kado? Yon ti bèf menn. Pa menm jan ak gwo bèf sa non. Oh babe. Ou vle? Men lè w tou mache ak kòd wè. M t ap byen mare l. Ebyen babe, yon lòt fwa. Oh, sa vle di w ap kite bèf la? Fè l ale. Non cheri, kòman m fè l ale a? Bon se avè l m te sòti. Ou pa fè l ale? Non babe. W ap pase bèf la? Yon lòt fwa. Si m kite bèf la kay la, ka rele m ou. Ah babe, m di yon lòt fwa, sa ki la? Bon ok cheri. Ebyen cheri m p ap ka rete non. M ka rete men pwochèn fwa lè w vin la pa mache avèk tout bodyguard ou a non. Pa gen pwoblèm. W ap pran lanmou vre non. W ap vin chèche kado a? Wi. Bye. Fè bizou. Ou mèt ale pou kò w wi cheri, m p ap ka la avè w non. Ebyen dakò ma chérie. Dakò koko. Bye. Bye chérie. Kòman w ye? Fedou pitit, m la wi, m poze m. Sa w regle menm, kòman biznis ap mache? Ah, ou konnen pitit. Apre bagay ki te fin pase m nan, m la, m poze mwen. M poze m ap reflechi, ou konnen. Wi, w ap reflechi se vre, men apre tout bagay yo, men fò ta chèche fè vi w, chèche jwenn yon moun ki konprann ou, ou konprann li tou. Ou pa ka rete konsa, fò w jwenn yon gason ki pou soutni w. Sa te fin pase se vre, men ou konnen si w rete pou kò w, menm moun ki te fè aksyon yo ka tounen vin fè menm aksyon an ankò. Men si w gen yon moun avè w, petèt moun nan ka yon sekirite pou ou, y ap pè apwoche w. Fedou pitit, sa w di m nan, se ta yon bon konsèy. Men ou konnen depi lontan, mwen menm m rayi gason. Ou wè kounya, m vin 4 fwa pi rayi gason. Imajine w, nan mizè gason mete m kounya Fedou, pou ap vin ban m konsèy pou m al pran gason pitit, ou rayi m. M pa rayi w non, okontrè se byen m swete pou ou paske m se yon zanmi w, pa bliye sa. Si m pale avè w konsa, m reflechi a sa anpil, m di kanmenm fò gon moun avè w pou leve timoun nan, pou edike timoun nan epi pa panse sèlman biznis lan kòmsi ou ka toujou pa bezwen moun. Ou se yon fi, ou jèn toujou, ou ka toujou gen yon gason pou nou kontinye lawout. Talè, bouzin mwen gentan ale la mwen gentan tounen. Paske m bezwen w, sa k fè m tounen. Bezwen? Wi, m jis bezwen pale avè w. Pale avè m, m ap koute. Tankou ou menm, poukisa se Roby ou chwazi pou prezante lakay paran w? Oh oh. Kòman sa? Ou wè l senp? Paske Roby se mennaj mwen, m renmen l. Se vre? Ou pa konn kiyès ki Roby non cheri. Ou jis chwazi prezante Roby lakay ou alòske ou pa konn kiyès ki Sa vle di kounye a pou mwen renmen yon moun fò m chache nan pase l tou? Se pa paske ou pral chache nan pase l non. Roby se yon ti pye lejè Roby ye. Yon lave zòn wi Roby. E mwen ki zanmi Roby. E mwen pou ki pale w de Roby. Sa vle di konsa se zanmi w. Ou twouve chwa sa w pral fè a se yon bon chwa? Menm ke zanmi w sa vle di kounye a menm ou ladan l tou? Non, m pa ladan l paske Roby se zanmi m. Pou Roby vin kote w se lakay mwen pou l pase. E se si lè Roby ap vin lakay ou, lè Roby ap vin kote w, se pa sèl ou menm Roby konn renmen. Paske pou l sòti se avè m pou l sòti. Pou ki rezon ou toujou ap denigre zanmi w lan la menm? Paske m pa vle w al nan erè. Kòm ou pral prezante paran Roby, Roby se mennaj ou, Roby se yon lave zòn li ye. Ou pa wè lè m te kanpe nan poto a kòman m t ap gade w? Poukisa w tris konsa? M pa bezwen gade bagay konsa, e pa bagay sa m t ap gade. Men w te ka gade, ou pa t wè kòman lè m te kanpe nan poto a kòman m t ap gade w? M gade w. M tande sa w di m nan. Men, Bondye tèlman wè m rayi gason, m pa bezwen gason pou nan kay avè m, ebyen, vagabon yo te fè m kado yon pitit gason. M gen yon gason nan kay la avè m, m kwè l ka sekirite m nan kay la. Wi, m ka konprann sa, sa k te pase a. Li pa t fè w byen ditou. Sa ka koz ou rayi gason. Men, se tout gason pa menm. Ou ka jwenn yon gason pou w kontinye wout lan paske m pa wè pou ki rezon ou rete jiska mentnan pou kò w, ou gon ti gason w ap leve, w ap toujou bezwen yon moun avè w pou leve timoun nan ki ka jwe wòl papa. Fedou, depi lontan e mwen k ap bat dlo pou m fè bè. M gen pitit gason m nan, m ap toujou bat dlo pou m fè bè pou m leve pitit gason m nan. Bon, e si m te nan kay a papa l, papa l te fin ansent mwen, l te mouri, m pa t ap leve li? M pa wè Roby ban m vizaj sa non. Men l pa bezwen ba w vizaj la non. Roby s on ti pye lejè li ye wi cheri. Nan yon jounen Roby konn mennen m nenpòt lakay 100 nèg wi. E mwen k pou ki ta pale w de Roby wi cheri. Jan Roby ye a, m pa kwè Roby pa jete timoun deja. E m kwè Roby t ansent pou yon jenòm, se mwen ki te ba l remèd pou l retire timoun nan. Wi. Antouka, fòk ou repanse sou bagay yo cheri. Plas Roby a chouchou e mwen ki merite l. Dayè m pa menm gen mennaj wi. Ebyen Fedou, m ap toujou avèk ti biznis mwen, ti aktivite m, pou m fè degouden pou m leve pitit mwen. M ap bay pitit mwen konsèy, m ap pale a pitit mwen. Se pa yon gason non k oblije vin bay kay mwen sekirite. M ka bay kay mwen sekirite, Bondye avè m Fedou. Ou wè afè gason an Fedou, si w vle m byen avè w, pa pale m de bagay sa ditou, ditou, ditou Fedou. Bon, Antouka, m ap reflechi sou sa, m wè si m ka mennen ankèt, m wè sa w di m yo se vre. Men se verite m ap bay, m swete w repanse sou sa wi, ok? Paske m pa vle w al nan erè. Paske plas Roby a m ta byen renmen dirije l mwen. Ok? M ale wi. Ok. Dakò. Kòm m te vini m ba w konsèy lan, ou pa eseye konprann mwen, m te jis pase wè w. Anfen, m ale, n a rewè ankò. Fedou pitit, mèsi pou konsèy la. Mèsi madanm. Dakò. Ok, ou menm tou madanm. Onè, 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 pa gen moun isit la? Gen moun wi. Oh, Junior. Oh, oh. Bernie. Kòman w ye la, Junior? Kòman w ye la? M la wi. Ouh, m gen lontan m pa vin la wi, kòm ou konnen m pa t la. Sa k regle la menm? Mwen la, m poze ou konnen. Ouh, m wè la vin pli bèl wi. Ah, ou konnen. Pye bwa yo pote ti van. Kòman bouje avèk biznis la la? Ah, tout bagay la konsa konsa. An pasan, m wè w vin pi bèl wi. E vre? Ah, ou konnen. Manman, kòman w ye la, manman? Pitit mwen, kote w te ye depi m maten? Maten an ba m ya tout nèg yo manman. Depi m maten m ap chèche w wi, m pa ka wè w. La ba m di w kote m te ye. M pa di w mache twòp, e pa sa m di w? Manman m pa ka rete chita la non, m pa fè zonbi kay la. Mezanmi. An, Melanie, pou dat m ap mande w renmen, e se pandan ke m pa la a, epi kounye a ou gentan fè yon pitit de. Hein? Sa vle di ke se mwen w pa t vle. Se renmen w pa t renmen m. Pou tout sakrifis ke m di m prè pou m fè pou ou an. Talè, manman. An se konsa w aji? Yon kesyon m ta renmen poze w, manman. Kiyès ki papa m? Oh, mesye kòman nou ye la? Sa ka fèt la menm? Gad jan nou alèz kò nou la. Men lè avanse non men. Sa misye. Monchè, mesye èske nou konn Melanie? Ay fout. Ou fèk parèt ou vin avèk yon sèl sijè Melanie. Finalman wap resi gwo nèg kounya. Fanm sa rann ou pa janm ka gra Junior. Kibò sa frèm? Ou la wap plede fè jako pye vèt nan dèyè yon moun menm. Monchè fanm nan pa janm ka reponn mwen non. Tout fòse m fòse pou li renmen avèm li pa vle non. Ou fè vwa poze nan dèyè ti fanm sa. Ooh mesye m pa konn sa m ta bay pou m genyen fanm sa menn. Manzè moutre m monchè li pa nan gason menm, li pa nan bagay konsa, m vle konnen se manzè se a fanm ke l pran pa l. Mesye m gon plan. Manzè gon kòb li pral pote anba bouk pou yon machandiz. Mesye abrite nou yon fason jis pou nou kapab wè kòman nou te ka met men sou manzè pou nou. Sa w vle di la a? Kraze manmzèl. Kraze l! Bat pou m fè manzè dous menm. Misye pa ale brital non. Pou lè mwen m kwaze avè l mwen menm pou m ka dous tou. Sa w di m la? Monchè e konsa pou nou fè bagay la. M vle konnen èske manzè sa fè fanm li pran pa. Tonnè boule m mwen m ap ba l yon bak chat. Pa fatige w sa nan men. N ap jere sa. Mesye nou si n ap jere sa? Mwen m di nou pa ale brit mesye. Mesye m di nou pa ale brit. Nou konn kòman bagay yo ye. Melanie sa gon bouda gason. Sa k pase w la? Enben ok. Mesye mwen m pa rete non. Gad on misyon. Gad on misyon. Enben ok. Jan m di nou an mesye. N a ban m nouvèl la pita. Enben ok. Mwen m ale mwen menm. Mesye ban m tou di nou yon bagay. Ou wè la pa gen trayizon. Ou wè Junior gentan di nou, nou mèt fann lè a. Mwen menm mesye m tou di nou sa mwen m pap fè l pa devan. Bak chat la pou mwen. Epi fèmen bèk ou la wi. Jòk pa sa menm fout desann pantalon w fout. Ouvè pye ouvè pye w. Mesye mwen bak chat la map tann wi mesye. E bak chat la map tann. Fèmen do w la wi. Yo banm bay pam nan banm bay pam nan banm bay pam nan banm bay pam nan lanmèd.